N ap di yon gwo bonswa avèk tout fanatik Mo Info Plus yo. Dabò, non nou se Henrio. Se toujou yon gran privilèj pou nou menm chak fwa nou gen opòtinite pou nou pataje des enfòmasyon avèk ou, sitou avèk la kominote ayisyèn. E jodi a, sijè ke nou pral pataje avèk ou, oubyen nou pral wè avèk ou jodi a, se sitou sa nou rele TPS. TPS, nou konnen, se yon pwoteksyon imanitè ke yo akòde avèk yon pakèt moun k ap viv Ozetazini. Men jan nou konnen an, depi arive Prezidan Trump, depi lè l te eli menm, li te toujou gen yon parèt avèk yon pwogram ratibwaze kont lèzimigran e sitou moun ki avèk TPS yo, kote ke politik li chanje totalman pa rapò avèk politik administrasyon ki te la avan an. Men dabò, kisa nou vle di w de TPS? TPS, nou vle di w ke li te antre an aplikasyon depi an 1990, e lè sa se te sou prezidan George Bush, ki se, n ap pale w de prezidan George Bush ki se papa ti prezidan Bush, jan ke nou rele l la. Alò, se te papa a ki te prezidan alepòk. E lè sa a, Kongrè ameriken an te mete pwojè TPS sa an aplikasyon pou yo te kapab favorize yon seri de moun, yon seri de endividi ki te soti nan yon seri de peyi, sitou ki te gen sa yo rele de konfli, ki te gen pwoblèm politik, lenstabilite lakay yo. Men nou menm, pwogram TPS sa yo ta pral mete li an aplikasyon pou Ayisyen yo an 1900, non, padon, pa an 1900, men an 2010. An 2010, jan nou te konnen an, aprè te gen gwo tranbleman de tè ki te frape peyi Ayiti. Se te an janvye, le 12 janvye 2010, tranbleman de tè sa te frape Ayiti, e dè lò, Ayiti te vin antre nan kad pwogram sa a, jan nou di w lan, ki te date de 1990. Men se yon ak imanitè ke Kongrè ameriken an te mete an aplikasyon apati de epòk sa a. Jan m di w lan, nou te vin benefisye li an 2010, e jiska prezan, kote n ap pale an, Ayisyen kontinye ap benefisye de pwogram TPS sa a, pwogram TPS sa a ke nou rele an anglè, Temporary Protection Status, se yon estati tanporè ke yo akòde avèk jan de moun sa yo, espesyalman Ayisyen yo, ki te benefisye de pwogram sa a. Men sa nou konnen se ke depi Trump parèt, se yon pwoblèm kote ke gen anpil moun yo ki gen presyon nan tèt yo, tèt moun yo cho, y ap mande kisa yo pral fè. Trump te gentan pa vle al renouvle pwogram sa, sa ki ta pral bay pi gwo kè sote, se ke lè yo parèt, yo vin koupe pwogram sa, kote ke yo vin diminye sou tan pwogram sa, lè li ta dwe fini. Pwogram sa te sipoze fini le 3 fevriye 2026, alò ke administrasyon Trump lan deside ke y ap tèmine pwogram sa le 3 out 2025 lan la. Sa ap bay anpil Ayisyen kè sote, y ap mande lè yo fini pwogram sa tèmine an out, kisa l pral fè, èske yo pral depòte yo, èske yo pral ka mache, èske yo pral an pè, men nou vle di w, pèp ayisyen rete tèt frèt. Tèt frèt, poukisa m di rete tèt frèt? Se paske gen de kritè nou konnen ke TPS lan baze sou li menm, alò ke nou wè tout bagay sa yo, Ayiti, se yo n ap viv Ayiti. Paske 1, nou pa gen sa yo rele lenstabilite Ayiti pou le moman. 2, nou gen yon pwoblèm sosyal Ayiti aktyèlman. 3, nou gen pwoblèm politik, nou gen pwoblèm ensekirite. Lè ou baze sou tout bagay sa yo, konfli tou sa, lè ou baze sou tout bagay sa yo, nou kapab di Ayiti kalifye pou l benefisye de pwogram sa a, amwen ke yo ta deside yo p ap janm aplike TPS ankò. Si gen yon grenn peyi kounye an sou planèt tè lan, nou ta vle di w ki valab la, oubyen ki kalifye pou benefisye de pwogram TPS, se ta nou, les Haïtiens. De bagay ankò m pral di w, se ke. Nou gen Michael, Michael Lawler ki se yon congressman oubyen yon depite ki soti nan vil New York, ki soti New York nan 17èm distri. Li se yon congressman repibliken li ye, li deja ekri prezidan Trump pou l di ke sitiyasyon ayisyen yo pa ka rete konsa, fò l kapab renouvle tps pou ayisyen yo ki isit Ozetazini. E twazyèm lòt bagay m pral di pou ayisyen yo, m vle di nou ke apa non sèlman kalifikasyon ke nou gen pou ki pèmèt ke yo sipoze renouvle pwogram sa pou nou menm, se deja dezyèm bagay nou di yo ke Michael Lawler ki sanse ap pouse bagay lan, li deja ekri prezidan Trump. Lòt twazyèm bagay lan, se ke gen yon pakèt lòt gwo ofisyèl ki dan, nou pa otorize pou nou site non yo pandan n ap pale an, ki nan diferant vil nan peyi an, ki nan diferant eta, tankou New York, Florida, lòt eta, ki sanse ap fè presyon sou administrasyon Trump lan pou yo pa diskontinye pwogram sa a a jamè. Sela ve di, m vle di Ayisyen rete tèt frèt, jan m di nou an, nou sipoze elijib pou yo renouvle pwogram sa a pou nou, byen ke yo pral tèmine l avan lè, men lè l tèmine, oubyen lè l pral tèmine, yo sipoze fè anonsman pou yo di kòman pou nou fè pou nou renouvle. M ap di nou rete tèt frèt, pataje mesaj sa, paske gen anpil moun ki gen presyon, yo bezwen tande jan de mesaj pozitif sa yo. Pataje mesaj sa avèk moun yo pou yo kapab konnen, pou moun yo sispann pran presyon. Voye l bay yon zanmi, voye l bay yon frè, voye l bay yon sè, an pèmèt ke yo tout kapab pataje l antre youn a lòt sou platfòm yo, pou ke plis moun kapab konnen bagay sa yo, paske moun yo pa enfòme ase, anpil fwa y ap fè tèt yo cho, moun yo ap fè maladi, y ap fè kè, y ap fè tansyon. Mezanmi, ann pataje nouvèl pozitif avèk moun yo. Ou konprann? So, m swete ke nou pral fè sa. E answit, n ap tou pwofite salye yon pakèt gwo moun. N ap salye Blazy TV, ki se yon moun estrawòdinè. N ap di li kontinye bon travay ke l ap fè, paske l ap fè yon travay ekstraòdinè, sitou avèk kominote ayisyèn nan. E n ap kontinye salye tout lòt gwo platfòm k ap fè travay pozitif yo, kontinye travay pou ke kominote nou kontinye avanse, pou ke kominote nou kontinye byen enfòme de tout sa k ap fèt, aktyalite yo. Ankò, non nou se te Henrio, pou Mo Info Plus. N ap di w si w poko abòne a chanèl lan, abòne kounye an, ale sou Facebook, abòne avèk nou, abòne avèk nou sou TikTok, epi n ap kontinye pataje de mesaj pozitif avèk ou toutan. Ankò mèsi, se te Henrio pou Mo Info Plus, a la pwochèn. Bye bye.